Hello guys, hello hello everyone, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Didi, mwen tounen back avèk yon tout nouvèl videyo pou nou. M panse ke n ap trè apresye videyo ke nou pral pale de li aprè midi an, se seri de bagay ke nou ta sipoze konnen. Jis avan m kòmanse, m ap di nou byenvini ou menm ki deja abòne nan chanèl lan, byenvini ankò. Ou menm ki poko fè l, m ap mande pa bliye apre w fin gad ti videyo sa pou ban m, pou pataje chanèl lan, pou abòne avèk chanèl lan. Se nou menm pou ki ede m agrandi chanèl lan guys, so nou p ap regrèt. So jan m di an, nou vin pale de kèk ti bagay ke nou ta sipoze konnen. Ke mwen menm mwen fè seri de, mwen fè de rechèch, mwen just mete l nan telefòn nan pou m kapab, dekwa pou m pa like sote mo yo, mwen te jis mete yo nan telefòn nan pou m kapab pote pou nou, pou m pataje l avèk nou. Ok guys, so n ap kòmanse. Ok, èske w te konnen depi l depase 8 è PM, gen seri de gwo manje ou pa sipoze manje ki pa bon pou aparèy dijestif nou? L ap kraze aparèy dijestif nou, tankou diri, pwa, vyann. Manje sa yo, nou pa ka pran yo two ta, depi l gentan 8 è di swa, nou pa ka pran yo paske li fè efè sou aparèy dijestif nou. Ok. Èske w te konnen lè w manje legim, legim kuit lan, lè w manje li, li pran, gen yon kantite de tan li pran pou l dijere, ok? Kantite an se 40 minit. Li pran 40 minit pou li dijere. Lè w bwè ji fwi, li pran 15 a 20 minit pou li dijere. Lè w pran lèt, ou bwè lèt, ou manje fwomaj, li pran 2 zè pou l dijere. Lè w manje vyann kochon, li pran 5 èdtan pou l dijere. Lè w pran dlo, nou konnen dlo se yon bezwen nesesè ke nou menm nou pa ka manke l. So, lè w pran dlo an, li pran sèlman 0 minit. Sa vle di kantite dlo, menm kote w pran dlo an, ou bwè l, li gentan fè efè an. Menm kote an rapid, swaf ou gentan pase. Right? So, li enpòtan pou nou toujou bwè dlo, mete dlo nan kò a. Èske w te konnen si w bwè dlo byen pandan 3 mwa, po w, kò w, ògàn yo, y ap vrèman fonksyone sipè byen? Se trè enpòtan guys. Pa tann se lè nou swaf, gen moun se lè swaf l ap tiye yo pou yo bwè dlo. Dlo a vrèman, vrèman enpòtan pou nou bwè l di moman ke nou gen bezwen l lan bwè l. Pa tann se swaf lan dirèkteman pou ki fè nou bwè dlo. Ok? Èske ou te konnen peti dejene, lè w pran peti dejene ki se repa nan maten an, se li ki pi enpòtan pandan jounen an? M panse ke guys nou sipoze konnen se peti dejene ki enpòtan nan maten. So, menm lè ou pral manje nan aprè midi, men peti dejene an fò w pran l, se li pou ki ede w avèk lestomak ou bonè nan maten, ok? Pito w pa t manje nan aprè midi ou manje nan maten. Se trè trè enpòtan guys. Èske w te konnen manje twòp vyann li pa bon pou sante w? Gen moun ki renmen vyann anpil, so lè w pran l twòp, li pa bon pou sante nou. Èske w te konnen tou, lè w souri pi souvan, ou viv pi byen, li fè w rete jèn e li ba w yon bèl ti vizaj. So, moun k ap kite pli nan figi yo tout jounen an, li fè w vyeyi avan laj ou, li fè w vyeyi vit, ou vin parèt sa ki rele move ten an. Ok guys? Èske n te konnen gazez, chak boutèy gazez gen yon nonb de kantite sik ladan li. Lè w bwè l, li fè efè. Lè w bwè gazez twòp, I mean, li fè efè, ok, nan kò a, nan sistèm ou. So, sa pran 7 a 8 jou pou l sòti nan san ou, nan kò ou. Epi tou sa ka ogmante kriz kadyak a 20 pousan lakay nou. Lè nou konsome gazez twòp, li ogmante kriz kadyak lakay nou a 20 pousan. Èske w te konnen moun ki pa manje nan maten gen yon kantite glisemi enferyè? Wi. Wi, se vrè. Men mwen menm, m panse ke nou ka konnen sa. Si w pa manje bonè nan maten, dèfwa, gen moun tou ki, mwen menm m pa yon moun ki manje bonè nan maten. Men, pa kont, m konn leve, si se grenn ze a m met nan bouch mwen bonè, epi m al kouche ankò, ok? So, fè sa guys pou nou aprann ede lestomak nou pou l pa kraze, ok? Èske w te konnen bwè dlo sèlman lè w swaf, se fwa w ak ren w w ap domaje, ou pa anvi pwoteje? Ou dwe toujou bwè dlo pandan jounen an. Èske w te konnen vide sèl twòp nan manje li pa bon pou sante w? Se yon fason ou anpwazone lantman ògàn ou, sistèm yo. Èske w te konnen pa manje maten fè efò sou sèvo? Dòmi ta tou li fè efò, li fè efè, I mean, sou sèvo. Pran anpil sik fè efè sou sèvo. Dòmi ak bonèt nan tèt fè efè sou sèvo. Dòmi avèk chosèt tou nan pye fè efè sou sèvo. Mwen menm guys, m pap ban nou manti, mwen pa ka dòmi avèk tèt mwen. Sitou m se yon fanm k ap met cheve vire tounen. M renmen ti perik mwen, so m pa ka dòmi avèk tèt mwen san li pa mare, ou di mwens yon bonèt, yon mouchwa, ou whatever sa m jwenn nan, m pap dòmi avèk tèt mwen vid. Bon, men mwen la, li yo di ke li fè efè sou sèvo. So, m panse ke n ap memorize tout sa mwen pote pou nou yo. Se trè, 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 trè enpòtan. Li bon pou nou aplike seri de nosyon ke nou te lwen yo, nou pa te konnen yo, sitou si gen moun ki pa te konnen sa, m ap mande pou nou aplike yo, mete yo an pratik. So, se trè, trè, trè enpòtan pou nou kapab pwoteje sante nou. Paske nou konnen san sante, nou pa ka fè anyen. So, se sante nou, se kò nou, so nou bezwen yo, n ap toujou goumen pou nou pwoteje sante nou. Anviwònman nou, pwoteje sa. Sante se bagay ki trè, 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 I mean, fòk nou pran swen sante nou, fòk nou aplike ijyèn lakay nou. So, mèsi ou menm ki te pran tan pou te gade ti videyo sa. Mèsi ou menm tou ki pral gade ti videyo sa. M ap di w pase yon bòn nwi. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo.